De bra Bondye ouvri kounye a menm. Li di se ou l vle, se ou l ap tann. Pa kite sosyete fè w wont pou yon desizyon. Pa kite je moun legliz fè w wont pou yon desizyon. Se pou ou l ap bon. Se Jezi ki te bay lavi l pou ou. Donk, pa gen okenn moun ki gen dwa jije w. Paske pa gen moun tou ki ka jistifye w. Jezi ki te mouri a, se li menm k ap jistifye w. Donk, pa chèche jistifikasyon nan men lèzòm. E se yon erè anpil kretyen fè. Wi, ou te fè erè, men w ap chèche jistifikasyon nan men moun. Ou gen eksplikasyon. M pa di w, ou pa toujou ka ba yon ti eksplikasyon sou non legliz, ou ka toujou gen yon ti bagay pou di. Men yo pa ka jistifye w. Menm lòske w tande yo te ba w sanksyon, yo leve sanksyon, yo pa ka jistifye w. Sa vle di, moun ki ka jistifye w sa, se li k ap tann ou. Se Jezi ki ka jistifye w. Se li k ap rann ou jis. Ò, se li k ap tann ou.